Bonswa tout moun, ou gen avèk ou Magdala. Byenveni ankò sou chanèl lan. Jodi an nou pral fè yon bannann peze. Si ou ta renmen wè kòman nou fè l, rete gade. Si se premye fwa ou vin sou chanèl lan, pa bliye klike sou bouton abone an ki di subscribe lan. Epi lè w fin klike sou li, klike sou ti klòch lan pou w kapab jwenn tout videyo m yo lè yo sòti. Jan n ap gade an, anvan mwen kale bannann nan, mwen make li nan de bò pou m kapab fè l byen fasil pou m ka retire po an. Si dwèt ou pa kapab retire tout po an, kisa w ap fè? W ap retire l avèk kouto a. M ap kale tout bannann yo menm jan. M koupe tèt lan, m koupe de ti pwent yo pou m kapab fè l byen fasil, pou m kapab kale l. M konnen nou renmen manje bannann peze anpil. Se sa k fè mwen vini avèk ti videyo sa a, paske li pa fasil pou w fè bannann peze. Dèfwa w konn fin fè, w ap fè bannann nan, epi lè w pral peze li, li kraze. Se sa k fè m apral moutre nou egzakteman kijan pou fè pou bannann nan pa kraze nan men nou lè n ap peze li. Bannann sa m ap itilize la, li pa twò gwo. M pa t kapab jwenn bannann ki pi gwo ke sa. So, bannann sa pa twò gwo. Lè ke bannann nan pa twò gwo konsa, olye ou fè plizyè ti mòso, ou oblije koupe li pi gwo. Jan n ap gade la, mwen ap koupe bannann nan, m ap sèlman koupe li, m ap fè 3 moso, jis pou m kapab fè li, jis pou l pa twò piti, pou l pa koupe twò piti. Si bannann nan te pi gwo, ou te kapab koupe pli gwo. Mwen koupe tout menm jan. Kounye a, m ap mete bannann nan nan yon bòl. Epi, mwen pral ajoute, m ajoute dlo, m ajoute sèl. Nan dlo sa, m ap ajoute tout sa ke m bezwen pou fè bannann nan gou. Mwen ajoute yon ti epis, yon ti epis ki melanje. Konsa ou kapab ajoute epis ke w fè lakay ou an tou si w vle. Epi m ap mete yon ti sitwon, ti dlo sitwon ladan li. Lè w mete dlo sitwon an nan bannann nan, li fè bannann nan pa detèn, li fè l pa tounen mawon. Paske dèfwa ou konn wè w ap bouyi yon bannann oubyen w ap fè yon bannann epi bannann nan chanje koulè sou ou, li vin lèd. So sitwon an ap anpeche bannann nan chanje koulè. Epi fòk ou goute dlo an tou pou w make sure ke li pa twò sale epi li gen gou ke w bezwen an. Kounye an, m ap mete lwil pou m fri bannann nan. Anvan ou peze bannann nan, ou sipoze fri bannann nan jan m te koupe l lan. Epi lè w ap, lè w mete li pou l fri, sa se premye fri an, w ap mete dlo sa ke w te prepare an, w ap mete yon ti dlo ladan l, se sa k ap fè bannann nan kwit. Paske si w pa mete yon ti dlo ladan li, ou konn sa k pral pase? Bannann nan pral kwit deyò, epi l ap twò di. Po an, pati deyò an pral twò sèk, epi anndan an gen dwa pa menm kwit menm, ki pral fè l difisil pou w peze l. Se sa fè nou ajoute yon ti dlo, ti dlo ke nou te prepare an, epi nou kouvri l lè nou fini. Pandan bannann nan ap fri an, fòk nou vire li pou tout bò bannann nan kapab fri. Fòk nou vire yo grenn pa grenn. Make sure ke lwil lan pa twò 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 cho. Epi pou li cho ase pou l kwit bannann nan. Si l twò cho, bannann nan ap boule sou nou la. Men nou vle l cho, men nou pa vle l twò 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 cho. M ap vire bannann nan ankò. Epi, fòk bannann nan on ti jan sèk lè nou mete, lè nou touche li, n ap santi ke li fri anlè a, men li pa twò fri non. Paske se kankou pati sa a, lè nou mete li pou n peze li, ki pral kenbe bannann nan pou l pa kraze, pou l pa degrennen tankou ti kal pa ti kal nan men nou. Se sa k fè fòk bannann nan byen prepare pou kapab fri l. M te mete yon ti dlo ankò, paske m te reyalize ke bannann nan te bezwen yon ti rete pou l kwit toujou, pou l byen fri. Jan nou wè an, m fin fè pati, premye pati an. Kounye a m ap retire bannann nan nan lwil lan. Kounye a m pral peze bannann nan. Anvan mwen peze bannann nan, mwen mete yon ti lwil nan pèz lan. Lwil lan m mete nan pèz lan ki pral fè bannann nan pa kole nan pèz lan. Si bannann nan twò piti, ou kapab mete 2 ansanm. Sa depan gwosè w vle bannann ou an ye, bannann fwi an. Jan nou wè an, m mete l nan mitan pèz lan, m peze li. Epi mwen itilize yon kouto pou m kapab retire li nan pèz la. Mwen fè chak grenn bannann yo, chak moso bannann yo menm jan. Epi piga w peze l twòp non, paske si w peze l twòp, li kapab vin twò fen, li kapab kraze. Kounya se dènye fri ke m ap fri bannann nan. Anvan m fri bannann nan, m pase l nan dlo a ankò. Sa moutre w rezon ke mwen te fri l premye fwa m te fè li on ti jan sèk anlè a. Se paske si bannann nan pa byen kwit, depi nan premye pati an, li pa byen, ou pa byen fri l jan pou fri l lan, lè w mete l nan dlo sa a epi w pral mete l nan lwil lan, l ap kraze nan men w. Se sa k fè, fri bannann se pa yon bagay ki fasil, fò w konn kijan pou fè li. Li sanble l fasil, men l pa fasil. Defwa w konn ap kwit yon bannann, depi w pa konn sa w ap fè, ou wè tout bannann nan rete l ap kraze nan men w. So, se sa k fè, fòk ou fè l jan w wè m moutre w lan. Gen lòt moun ki gen fason pa yo yo fè bannann nan. Ou konprann? So, itilize fason ki bon pou ou a. Mwen renmen lè bannann mwen byen jòn. Kounye a pati sa k ap fwi an, m pral fè yon ti vire l, m fè yon ti kouvri l tou piti. Epi kounye a la, m pral vire bannann nan pou tou de bò yo kapab byen fwi. Wè ti bannann nan jòn. M pral manje ti bannann sa ak yon griyo ak yon bon pikliz. Si nou vle wè videyo ke m fè griyo an avèk pikliz lan, videyo pikliz lan m te fè l anvan videyo sa, ale nan chanèl lan, epi n ap wè yo. Videyo griyo an m pral fè l aprè videyo sa. Sa depan kilè w ap gade videyo sa, videyo griyo an ka gentan sòti. Kounye a bannann mwen fin fwi, m ap retire l nan chodyè a. M ap mete l nan yon lòt asyèt. Epi, kisa ou kapab fè ankò pou retire lwil lan? Ou kapab mete yon napkin. Ou ka mete yon napkin nan asyèt ke w ap mete bannann nan pou lwil lan kapab, pou l ka absòbe tout lwil la. Pou lwil lan kapab rete nan papye an. Men bannann fwi nou an medam, mesye dam. M fon ti pikliz, men pikliz lan bò kote li, epi sa se griyo a ke mwen fè an. Epi sòs sa n ap gade an, se sòs ke mwen te bouyi vyann nan. Lè w tranpe ti bannann sa nan sòs sa, se pa ti gou. Pa bliye pou nou abòne sou chanèl lan mezanmi. Sipòte, sipòte ayisyen parèy nou. Banm yon ti like nan videyo a. Share videyo an, pataje videyo an avèk zanmi nou, pataje l nan gwoup. Kite yon ti mesaj pou mwen. Pa bliye non. Ebyen mèsi dèske nou te pase, na wè yon lòt lè.